Medam e mesye, mwen menm, m pa ka pa bay Gracia Delva respè sa. E Gracia Delva, medam e mesye, nou konnen ke aprè depòtasyon Gracia Delva, donk Gracia Delva te vin fonde pwòp fòmasyon mizikal li ki se Mass Konpa. Donk si m pa twonpe, Mass Konpa te fonde an 2003, se sa? Si m pa twonpe. Donk, Gracia Delva, medam e mesye, Mass Konpa ap mache trè trè byen Ayiti. Yon djaz ki pa, ki m kapab di, ki baze Ayiti, ki nan nivo sa, medam e mesye, Mass Konpa, donk, ap mache trè trè byen. E bravo avèk Gracia Delva, avèk staff Mass Konpa k ap jere djaz la. Jounen jodi a la, medam e mesye, si yon nèg nan etchemay la la pale de nèg kòmsi ki lidè nan etchemay la, megastar, donk nimewo 1 an la, li se Gracia Delva l rele. Gracia Delva, men. Yo, te m di nou yon bagay, e fò m di sa, jounen jodi a la, gen anpil moun ki pran woulib sou lòm politik lan ki se Garcia Delva. Donk, m ap pale de pèsonaj la, ok? E Garcia Delva ki se non konplè l. Sa vle di, jounen jodi a la, e si w ap pale de mizik, gen fanatik Disip, ou di mwen se fanatik Klass, fanatik Nu Look, fanatik kèk lòt djaz, donk k ap pwofite okazyon sa pou yo bay Gracia Delva e frap. Ok? Pou yo, y ap pwofite okazyon sa pou yo bay atis la frap. Men si w ap pale de domèn mizikal la, nan etchemay la, misye pa gen anyen a repwoche. Paske jounen jodi a la, medam e mesye, Gracia Delva, tout sa Gracia Delva te fè yo, donk jounen jodi a la, misye pa gen yon lòt bagay l ap fè anplis ke sa l te gentan fè yo. Men misye just kenbe li menm. Li kenbe, ou pa vrèman wè kòmsi yon Gracia Delva ki diminye anpil. Ok? Donk, sa vle di, lè ou te konn pale de Gracia Delva lontan, jounen jodi a la, ou ka toujou, pa gen yon gran diferans avèk Gracia Delva koulye a la. Ou konprann sa m di w la? Gracia Delva la, toujou rete Gracia Delva. Donk, nòmalman, lè ke lontan ou te wè Gracia Delva, tout stil Gracia Delva, jan l te konn abiye, jan l te konn pèfòme, ou konprann sa m di w la? Gracia Delva toujou rete konsa. Ou konprann? Men sof ke nou konnen ke lè ke atis la te jèn, donk jounen jodi an la, donk ou wè laj kòmanse ap rantre, w ap wè gen yon ti chanjman. Se sa k fè m di pa gen yon gran diferans avèk Gracia Delva lontan, avèk Gracia Delva koulye a. Èske n konprann? Ebyen, jounen jodi an la, imajine w yon Mass Konpa, konbyen fwa nou konn tande ke mizisyen ap plenyen paske Gracia Delva pa peye l? Konbyen fwa nou wè ke Gracia Delva, donk, gen pwoblèm avèk mizisyen, jiskaske pou mizisyen yo pran rezo sosyo pou y ap pale Gracia mal? Depi kilè ke oswa nou tande Gracia Delva gen pwoblèm avèk manadjè Wadner? Konbyen fwa nou tande manadjè Wadner gen pwoblèm avèk Gracia Delva? Konbyen fwa nou tande, m ap pale de domèn mizikal la la, m pa pale de lòm politik lan, m pa pale de Garcia Delva, m ap pale de Gracia Delva, l'artiste. Megastar! Konbyen fwa nou tande non misye ap site, a misye se yon nèg donk nan mizik lan, nan etchèmay la misye ap mal jere. Konbyen fwa nou tande sa? Pandan ke l gen yon fòmasyon mizikal ki baze Ayiti. Ok? Donk ti chans ke anpil nèg gen la, yo pran woulib sou lòm politik lan, sou Garcia Delva ki nan politik. E se sa ki fè yon efè negatif sou Gracia Delva, sou atis la. Ki fè efè negatif sou Gracia Delva. Ok? Men efè l fè sou atis lan, se paske anpil moun yo konfonn bagay yo, yo konfonn antre Garcia Delva politisyen, ou di mwen se Garcia Delva l'homme politique avèk Gracia Delva l'artiste. Jiskaprezan la, Gracia Delva just kenbe etchenmay la, li kenbe lin la, li kenbe konpa dirèk la, li kenbe respè a. L ap ba w frap, men l p ap ba w frap pèsonèl, li pa gen anyen pèsonèl avèk ou. Konbyen fwa nou tande Gracia Delva di Mass Konpa p ap jwe avèk Klass, li p ap jwe avèk Nu Look, li p ap jwe avèk Kreyòl La, li p ap jwe avèk Disip. Konbyen fwa nou tande sa? Konbyen fwa nou tande Mass Konpa di konsa, donk, m pa, ok, li konn afiche avèk Disip. Konbyen fwa nou konn tande li di konsa, mwen menm jodi a m p ap jwe avan non, bagay. Yo! Gracia Delva just rèd, misye just kenbe etchenmay la rèd la. Respè sa fò ke mesye nou bay misye li. Donk lè n ap pale de mizik, de etchenmay la, pa foure lòm politik lan ladan, pa foure bagay politik. Nèg la, se mizik nan pati sa, nan pati, n ap pale de etchenmay, n ap pale de mizik, de atis, de megastar. La n ap pale de Gracia Delva, l'artiste Gracia Delva. Ok. Donk se sa wi. Misye just ap kontinye travay epi pou l mete yon fen nan karyè l. Donk pou l pa kite kritik. Misye bon. M ap pale de domèn mizikal la. Misye bon. E m gen presyon, si tèlman Gracia Delva entèlijan, m gen presyon si misye kòmsi swa ta vin on ti jan, on ti jan ap mal jere, olye pou misye ta fini karyè l mal, m gen presyon l t ap gentan bay vag deja. Yo rele m animatè Pwofèt Top DG. Misye entèlijan anpil. Misye se on bon megastar. Jounen jodi a la, nou konn ap pale, nou konn ap pale de lidè, nou konn ap pale de megastar, men misye, li jwe wòl li trè byen. La, m ap pale de l'artiste Gracia Delva. Donk, se la wi misye pran Gazzman Couleur. Misye pran Gazzman Couleur anpil. Gazzman Couleur la, jounen jodi a la, misye pran lin pou l fini karyè l trè mal. Sa se lin nan l pran la. Sa se wout lan. Wout pou l fini karyè l trè mal. Alòske Gracia Delva la, li pran wout pou l fini karyè l trè byen nan domèn mizikal. Gracia Gazzman Couleur, l ap jere yon djaz, de tanzantan, ou tande anpil pale anpil. De tanzantan ou tande mizisyen kite poutèt yo pa peye, mizisyen kite paske yo pa jwenn bon tretman, mizisyen kite paske donk gen yon respè yo pa ba yo. Ok? Ou te vin rive nan yon moman, ou tande bagay non Gazzman Couleur ap site nan kesyon bagay pitit, pitit Junior, tout sa. Sa w ap redwi nan ou menm, frè m. Sa yo ap redwi. Paske pa bliye ke Labib, la, menm Labib di l, Labib pa peye kòmansman, li peye fen. Donk jounen jodi a la, ou ka fè anpil bagay, byen se vre, Gazzman Couleur. Men depi ke ou vin rive nan fen an pou ta fini karyè ou trè byen, epi w ap mal jere, donk nòmalman, enben tout sa w ke ou te gentan fè yo, se kòmsi yo pa t vo anyen. La, m ap pale sitou pou de fanatik, medam e mesye, kèlkeswa bagay yo di de Disip, de Gazzman Couleur, ou tande yo di konsa ke, ah, Gazzman Couleur te gentan fè tout sa l te gentan fè deja, bagay. Enben, l te gentan fè tout sa l te gentan fè deja. Enben, al manje sa w te fè deja. Olye ke pou nan wout, pou w ap fini karyè w trè mal. Al chita, manje sa w te fè. Ou gen kòb, ou kapab. Ebyen, just rete. Olye ke pou nan wout pou w ap fini karyè w trè mal konsa, pandan ke anpil moun te fè w konfyans. Jounen jodi a la, misye nan wout lan la pou l fini karyè l trè mal. Ou gon djaz ki se Disip, youn nan grann fòmasyon mizikal, kote ke ou gen yon manadjè k ap jere djaz lan, tout moun wè manadjè a rive nan yon moman l ap mal jere djaz la. Se sèl ou menm kòm fondatè djaz ki wè ke manadjè a byen jere djaz la. Se pa posib. Sèl ou menm, sèl ou menm. E fò m di w sa, mwen menm, jounen jodi a la, ou gen dwa pa renmen m, Manadjè a gen dwa pa renmen m, fanatik Disip gen dwa pa renmen m paske yo pa konn kiyès ki Top DG a, yo gen dwa pa gen yon nivo pou yo konprann mwen. Paske m p ap jwe wòl sòlda. Si m t ap jwe wòl sòlda, yo tout t ap bat bravo, yo t ap wè mwen menm se bon animatè. Men m ap jwe wòl animatè m. M ap jwe wòl mwen, sa m gen pou m jere. Pou nou pa pèdi yon fòmasyon mizikal ki rele Disip. Pou karyè a Gazzman Couleur pa fini trè mal. Men jounen jodi a la, se mwen menm ki pa bon. Gen anpil moun ou wè ki wè ke mwen menm pa bon. Ou konprann? Donk Gazzman Couleur rive nan moman la a, li nan wout pou karyè l fini trè mal. Alòske, misye te ka just mete fen nan karyè l, epi pandan ke li an flèch, pandan ke djaz li ap byen mache, epi l chwazi, li bay vag. Olye ke pou Gazzman Couleur ap vin fini nan nivo sa la, monchè sa se derespektan l ye. Kote redi m yo? Kote pèdi nwit mwen yo? Kote ke lè djaz la al jwe, fè toune Ayiti mwen menm, m la ti je m, m prèske pa, m prèske kòmsi pa ka gade televizyon, pou m ap gade djaz la, m prèske pa ka ouvri laptop si tèlman dòmi ap pete je m. Poukisa? M ap fè sakrifis pou m gade djaz la. Epi pou m fè analiz mwen pou m di, men sa k te bon, men sa ke m pa t renmen tou sa. Lè sa se wè yo wè m mal, antanke yon animatè k ap veye sou yon djaz ke l renmen anpil, antanke yon animatè ki konn sa l ap fè a, antanke yon animatè ki ap fè analiz li trè byen, k ap enfòme moun e k ap fòme moun, se mwen menm ki pa bon. Ou konprann sa m di w la? Jounen jodi a la, n ap peye sa yo, n ap peye sa yo, men nou p ap ban m respè a. Nou p ap bay Pwofèt Top DG respè a. Dayè m te pale nou. Toutotan ke n ap minimize travay mwen, n ap pi mal. Mwen m di sa. Toutotan ke n ap minimize travay mwen, nou pa vle pran konsèy mwen, n ap pi mal. Paske mwen menm se youn nan animatè k ap byen travay nan etchemay la. Moun pa bezwen vin di m sa. Mwen m konn sa. E feedback yo, feedback yo fè m santi sa. Ebyen, jounen jodi a la, si yo te koute m tou sa, nan nivo yo ye la, yo pa t ap nan nivo sa. Kote sakrifis mwen yo? Lewa, m nan tout bra fowòm. Nèg ap derespekte m, nèg vin rive nan yon moman, yo pa vle tande m pale menm nan fowòm. Yo mete m deyò tankou chen nan fowòm kote m gen anpil atis nan defann djaz la ki se Disip. Jounen jodi a la, men sa n ap remèt epi mwen menm pou m asepte l. Mwen menm m ap di sa. Menm si Disip ta va ban m milyon, milyon de dola pou m travay pou Disip, pou m fè pwomosyon pou Disip, an verite ke m pa bezwen l. M ap enjoy djaz la, m ap fè show, m ap jwe l djaz la. Men pou yo ban m kòb pou m ap travay pou Disip, se swa jamè nan vi m. Jamè. Paske m ap mal travay. M ap mal travay. Paske y ap vle pou m fè sòlda, m p ap vle pou m fè sòlda. Paske se sòlda pou ye. Pou yo renmen w. Jounen jodi a la, gen de nèg la ki toujou close avèk Disip zanmi m. Se paske nèg yo just rete y ap jwe wòl sòlda yo, yo pa konn anyen. Yo pè pou yo pèdi djòb yo, paske depi ke yo bay kritik, manadjè Babou ap tou lènmi w. Fanatik yo ap tou lènmi w, yo p ap vle wè w. Yon pakèt egare, pandan ke ou menm w ap travay pou yon djaz, ou la w ap voye je sou djaz la, yo pa vle wè w. Enben se sa k fè ke, jounen jodi a la, Disip rive nan moman la, pa gen yon nèg k ap travay pou Disip la ki pral pote kritik, ki pral di de bagay, ki pral ba yo konsèy pou yo jere, paske yo gentan konnen yo menm, men kòman yo ye, se kòb yo y ap fè. Mwen m pa ka nan radòt konsa. M pa ka nan bagay konsa. Se sa k fè ke, jounen jodi a la, manadjè Babou pa zanmi m. Lè m bay di konsèy, li pa pran konsèy, li lènmi m. Li pa nan pale avè m. Depi aprè yo te fin mete BG West deyò, manadjè a gentan kòmanse chanje avè m paske m te di, konn sa k pase manadjè a? Gen yon ekip ke ou genyen, wè,.